Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo. Bom dia ou boa tarde, m pa konn sa w vle, si se pòtigè oubyen kreyòl, men an nou pale pòtigè paske m konnen w bezwen pòtigè a nan moman an, paske nou pa kab jwe avè sa, sa e opòtinite yo ye, ok. Donk, pou n kòmanse kou jodi an, nou p ap tèlman rete sou alfabèt yo. Yo enteresan, men nou p ap tèlman rete sou yo, paske gen anpil son, se son w konn tande deja nan alfabèt yo. Kèk son w pa konn tande, tankou aga, ok? E nou ka ret sou li, tankou jòt, ok? Tankou sa w wè m ap seleksyone yo la. Tankou tou nou genyen W, ok? Gen Y, e sa yo X, gen Z, ok? Donk, se menm jan avè alfabèt kreyòl ou pòtigè tou. Bon, m p ap di kreyòl paske m sonje kreyòl la gen kèk alfabèt ki pa egziste ladan l. Men kèk lèt ki pa egziste nan alfabèt kreyòl la. Men ann gade pou n wè. Donk, m panse se enteresan. M p ap menm rete twòp sou sa yo paske m p ap fin site tout, men sa w wè m seleksyone yo, yo vrèman enpòtan pou w aprann yo, ok? M vin avèk kèk ti vokabilè tou, tankou mwen vin avèk vokabilè Hola, nou wè l, sa se pwononsyasyon an, ok? Donk m fè l se kòmsi ou te gen nan kreyòl pou pwononse. Hola, pa egzanp, hola. Epi w genyen ey. Sa vle di, m kwè se konsa m ka di l, paske an anglè ou di yellow, hello, ok? Bom dia, ok? Bom dia. Ou wè pwononsyasyon an, bom dia. Ok? Donk gen anpil moun ki Brezil ki gen 2, 3 zan, men yo toujou di bon, y ap di bon dia oubyen bon dia. Non, se bom dia. Bom dia. Depi w wè se kote M nan reprezante, se kòmsi l te gen yon son NG dèyè vwayèl la. Ok? Se kòmsi l te gen son NG. Bon, men sèlman efase sa. E se kòmsi l te gen son NG, ebyen li pwononse kòm ing, ing. Ok? Bom dia. Boa noite. Boa. Sa menm si m pa t tradui l, nou ta dwe ka pwononse sa. Ok? Boa noite. Boa tarde, menm bagay la. Wè tarde. Wè tarde. Se vrèman enteresan, m panse ke si n aprann konsa, n ap pale pòtigè bon wi la nan yon ti bout tan, pa vre? Ok, elèv mwen yo, m swete ke nou anfòm. Bem. Wè l, bem. Sonje m di w, kote w wè M nan, li gen son NG. Kòmsi depi vwayèl ki vin dèyè l lan, e l ap ba l, e li k ap fè l sonnen kòm eng nan. Ok, tout kote w wè l. Wè bem, estou bem, pa egzanp. Eu estou bem. Mwen byen, estou bem. Bem, sa e son an, kòman pou w pwononse l. Mal. Depi w wè L parèt nan fen yon mo, li pwononse kòm W. Depi se kote w wè l, li pwononse kòm W. Enteresan. M panse ke w ap ka pwononse l. Mau, w wè l? M tou mete l pou ou la a. Donk, li ekri menm jan an kreyòl, men yo pa pwononse menm jan. An kreyòl, ou di mal. An pòtigè, ou di mau. Fome. Fome. W wè l? Fome. Enteresan. Pou w wè kòman l pwononse, fome. Ou p ap di fòme, non. Kòm fome. Fome. Sede. Ou wè kote E yo tonbe nan fen mo yo, yo toujou gen son I. Sede. Triste. Ok? Kote w wè R yo tonbe nan mitan yon vwayèl e yon konsòn, li konn tonbe nan mitan de vwayèl tou, li gen son L. Si ta gen esepsyon, pandan w ap swiv kou an, e nan pwochen kou, lè gen esepsyon, m ap toujou fè w konnen ki lè w pa ka pwononse konsa. Men, tranble lang ou pou di triste, triste. Wè l? Triste. Se vrèman enteresan. Ok? M vini avèk kèk pwonon pèsonèl, yo rele sa yo an pòtigè pwonon pèsonèl reto. Pronome pessoal reto. E, kisa pwonon pèsonèl reto a ye? Se kòmsi an kreyòl lè w di mwen menm, ou menm, li menm, nou menm, yo menm, nou menm, se sa yo ki pwonon pèsonèl reto a. Sa vle di pou w pale de tèt ou, pou w pale de yon moun, pou w pale nan non yon moun, fò w konn sa yo. Ok? Tankou eu. Gente, Kote nou wè sa, sonje m te di nou li pwononse kòm eu. E nan pòtigè se bagay k ap plis parèt paske pou w prezante w, fò w konnen pa egzanp, eu sou haitiano, mwen se ayisyen, eu sou médico, mwen se medsen, ok? Eu vou, mwen prale, tande, eu comi, mwen te manje. Sa vle di w ap bezwen sa a pou n sonje ke l pwononse kòm, bon bay li an vè pou w sonje ke m di w li pwononse kòm eu. Ok? Tu, pa egzanp, tu queres café? Tu a pa tèlman reprezante. Li menm m ap, bon m ankadre l an wouj. Poukisa? Pi devan m pral moutre w sa k fè l pa tèlman prezante nan lang pòtigè an. Nou genyen tou ele. Ok, ele an, li reprezante anpil, li pale anpil nan, li parèt anpil nan lang pòtigè a. Oubyen tou ela pou fi. Ok? Nós, vós, eles. Donk, eles se pliryèl de ele, m panse ke n ap konprann. Se sèlman mete s dèyè l. Men sa pou n fè koumen lè n ap pale. Pa egzanp, lè w di eles, toujou fè yon ti son z sòti nan fen an. Ou di eles, eles. Ok? Pou fè son an sòti. On egzanp m te pran la. Nós vamos, bon m pran egzanp sa avè w. Ele é rápido. Ele é rápido. Pa bliye é sa a se vèb être. Donk, e se, vèb ser. Ó. Vèb yo ser. Ele é rápido. Ok? É rápido. Nou wè poukisa, kòman l pwononse? Poutèt aksan sa a. Si l pa t gen aksan, m t ap di rápido. Ele é rápido. Men koz aksan sa a, ki signifika e yon vogal, li di rápido. Ok? Nou wè R sa a, li pa pwononse kòm L, li nan kòmansman yon mo. Donk la, li pa pwononse kòm R. Ele é rápido. Nós vamos trabalhar. Nós vamos trabalhar. Ok? Donk, se vrèman enteresan. Men kote m te vle rive avè w, nan plas tu a. Tu nou sonje m te pase kwa sou li an, nou mèt bliye l nan pòtigè a. Li prèske pa itilize, ni vós lan tou, yo prèske pa itilize l, ok? Yo itilize sa nou rele você, ok? Você. Bon, bon trase l byen pou nou. Yo itilize você. Oubyen vocês. Youn se sengilye, lòt la se pliryèl. Se vrèman enteresan, ok? Você, pou itilize l, vèb k ap vin apre l lan, fò l a la twazyèm pèsòn di sengilye. Kèlkeswa vèb lan, fò l twazyèm pèsòn di sengilye. Pa egzanp, você conseguiu? Você conseguiu fazer tal coisa? Ó, você entendeu? Ou konprann? Você compreendeu? Ok? Vocês se pliryèl lan. Sof ke pou itilize você, vocês, vèb k ap vin apre l lan se twazyèm pèsòn di, twazyèm pèsòn di pliryèl. Ok? Donk, e sa k fè m pran menm egzanp sa. Sa a se pliryèl de vai. Ok? Vai se twazyèm pèsòn di sengilye an. E vão se twazyèm pèsòn di pliryèl lan. E sa k fè m di, vocês vão comigo? Vão comigo. Ou konprann? Donk, m panse ke nou konn kòman pou n itilize você apati de jodi a, aprè kou sa a. Tout elèv mwen yo pral konn kòman pou n itilize você. Ok? Como, como, ok? Ou bezwen sa yo anpil, m te vin ak kèk ladan yo, kòman pou poze kesyon. Paske pou poze kesyon, fò w konn sa yo. Pa egzanp, pou di, como você chama? Kòman w rele? Como você está? Kòman w ye? Sa vle di fò w konn sa, fò w konn como. Como. N ap jwenn e, n ap jwenn tradiksyon yo, tradiksyon pou pwononsyasyon an, li nan mitan, e tradiksyon an kreyòl la, li nan bò sa a, ok? Tankou nou wè como, nou wè kiyès, kisa, pa egzanp, quem, quem, ok? Qual, ok? N ap, li vrèman enteresan pou nou aprann. Ok, m panse kou jodi an li te vrèman enteresan. E muito obrigado por assistir a aula e até uma próxima aula. Si gen kesyon, m ap tann nou anba videyo an, n a fè m konnen. Ok? Tchaw, tchaw! Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè.